Politik Pitit Desalin manifeste nan dezyèm vil peyi a Okap Ayisyen jodi a nan okazyon 7 fevriye 2023 a kont desizyon Ariel Henry pran pou enstale Wo Konsèy Tranzisyon. Lidè pati sa ki se Jean Charles Moïse te nan tèt manifestasyon sa, li kontinye ap mande pou Ariel Henry kite pouvwa. Gérard Maxineau pou plis detay. Manifestan yo ki te gen nan tèt yo lidè Pitit Desalin nan Moïse Jean Charles te kite wonpwen Samari vè midi konsa, pase nan plizyè katye popilè avan yo te antre nan santre vil Kap Ayisyen nan yon anbyans kanaval. Sou tout pakou yo, yo t ap mande pou Premye Minis Ariel Henry kite pouvwa a. Ansyen senatè Moïse Jean Charles ki te kanpe dèyè yon motosiklèt te jwenn aplodisman anpil kote li pase, an patikilye nan men elèv ki te kanpe sou galri lekòl yo. Selon Moïse Jean Charles, manifestasyon 7 fevriye 2023 sa a se pou rejte desizyon PM Ariel Henry pran pou enstale Wo Konsèy Tranzisyon an, men tou se pou reklame eleksyon nan peyi a nan bon jan kondisyon. Jodi a, nou, pitit Desalin yo, pèp ayisyen an, nou vin rejte desizyon Ariel Henry pran pou l enstale swadizan on konsèy tranzisyon. Bagay sa a, se kominote entènasyonal lan k ap fè manèv pou y òganize eleksyon, eleksyon pike kole, pou y al gade si y a mete prezidan. Men sèt fwa si, yo pa kapab. Dezyèmman, nou mande peyi a leve kanpe. Ariel Henry, apre 7 fevriye, pa ka rete nan tèt peyi a, paske pa gen moun ki fè l konfyans. Nan okazyon sa a, pèp ayisyen, nou mande nou mare senti nou, mobilizasyon an, nou rive nan dènye faz. Yo fè tantativ pou yo voye sòlda isi, sa pa mache. Nou menm, pitit Desalin yo, nou menm pèp ayisyen an, se lapè nou bezwen, se stabilite nou bezwen, se eleksyon nou bezwen. Men se pa nenpòt ki eleksyon non, se pa avèk Ariel Henry non, e se demokrasi nou bezwen. Pèp ayisyen, nou gran, yo fè nou tout kalite bagay ki mal, men nou reziste. Yo trennen nou nan labou, men nou reziste. Jodi a, pèp ayisyen montre son gran, e se sa k fè n ap travay pou n libere peyi a. E sèt fwa si, mobilizasyon yo p ap kanpe. Laprès pale, laprès ekri. Nou remèsye moun pèp ayisyen an nan tout kat kwen peyi a ki te kanpe jodi a pou yo montre yo son vrè pèp ki konn sa yo vle. Pèp ayisyen, kenbe la pa lage. Mouvman an p ap kanpe nan wout e nou anonse tout kalite mobilizasyon pral fèt anndan peyi a pou n kontrenn Ariel remèt peyi a yon nèg ki transfòme tèt li an diktatè, yon nèg pa gen ayisyen ki fè l konfyans, li pa ka mete tout moun an konfyans pou sekirite, li pa ka mete tout moun an konfyans pou gen lapè e pou gen eleksyon. Nèg sa a, li oblije sòti kite tèt peyi a pou nou menm ayisyen yo, nou òganize nou pou n jwenn yon solisyon. Se sa k fè pitit Desalin ouvè bra l pou l pale avèk tout moun nan peyi a, tout moun nèt, paske nou menm nou te di l depi lè nou sot nan peyi Rwanda, moun ki fè nou mal, nou padone yo tou. Moun ki kwè nou fè yo mal, nou mande yo padon. Paske jodi a, se peyi an pou nou gade, paske nou tout vle plonje. Pèp ayisyen. Manifestan yo te pote drapo peyi Larisi, peyi Lachin ak drapo nwa e wouj la ki senbolize pitit Desalin. Manif sa a te fini san ensidan anba gwo dispozitif sekirite lapolis. Gérard Maxineau, Cap-Haïtien, pou Radyo Tele Kiskeya.